M degaje m. Egzamen pa pou ou, e pa ou ki te fè egzamen. Kidonk, sa w kapab ou fè. Ah, yo bay anpil kesyon epi fò w rekopye tout nan yon lòt fèy avan w al reponn yo. Twòp travay mezanmi. Pa gon moun ki ka panse pou bagay sa pou yo chanje l? Se elèv ki plis strese lè y ap vin konpoze. Se elèv ki pa travay, men imedyatman w travay ou konn sa w ap fè. Ou pa ka strese e anplis tou, se pa premye fwa w ap konpoze. Donk, ou mete w nan. Bonjour amis internautes, bonswa, sa pral depan de kilè ou pral swiv nou. E nou vini fè w viv kòman aktyalite a ye nan sa ki gen pou wè avèk kesyon egzamen ofisyèl bakaloreya nan komin Côte de Fer. E menm jan nou te deja konnen li, jodi a fè twazyèm jou kote egzamen an li menm l ap dewoule nan Côte de Fer sòti lendi pou jiska dat. E donk egzamen an li menm l ap dewoule. Donk selon ministè la genyen anviwon 121 006 enskri pou tout kandida yo jeneral, men genyen 10 734 pou bak pèmanan, genyen 109 453 pou segondè 4 e 819 pou filo tradisyonèl. Bò kote pa nou nan Côte de Fer, ebyen genyen 701 kandida ki te enskri, ebyen syèj la li resevwa 692, donk de yon diferans de 9 ki absan. Donk nou deja sou plas, nou pral fè w viv kòman ebyen anbyans lan li menm li ye nan Côte de Fer, ebyen syèj Côte de Fer ki divize an 4 sant degzamen ki se Sen Jozèf, Maranata, Nasyonal epi lise Cléoville Maudet. Fòk mwen di nou byen, donk syèj Côte de Fer li resevwa donk anviwon 4 lise, ok, anviwon 4 lise, si m ta site lise sa yo se lise de Grigri, lise nasyonal de Labiche, lise nasyonal de Sauvage e lise Cléoville Maudet, e answit genyen plizyè lòt kolèj ebyen ki donk ansanm avèk yo. Donk pou total la nou di l deja se 692 kandida ebyen ki ap konpoze nan 4 sant degzamen nou sot site la yo. Donk nou pral fè w viv kòman sa ye, paske nou genyen pou nou pale ansanm avèk kèk direktè sant e responsab sant, pou nou pale ansanm avèk elèv yo, e pou nou pale ansanm avèk siveyan yo, sipèvizè yo, y ap di nou kòman egzamen an li menm l ap dewoule nan Côte de Fer. Mèsi tout moun, mwen se moun Côte de Fer. Bonjour. Comment a été la nuit? Nou nan sant degzamen Sen Jozèf, nou pral pale ansanm avèk responsab sant egzamen an. Se li menm ki pral di nou ki kantite kandida li resevwa sòti lendi pou rive jodi a, konbyen absan, e nou ret kwè. Donk si responsab la genyen l sou zye li, l ap pataje l avèk nou, epi l ap di nou kòman l wè timoun yo nan anbyans egzamen an. Responsab, nou salye w. E deja mwen di nou bonjou e se yon plezi pou mwen e mwen salye tout ekip ZH e kominikasyon k ap fè yon travay enpekab nan kominote Côte de Fer lan e an patikilye. E non pa mwen se Aristil Joseph, responsab e sant lekòl kongreganis Sen Jozèf dè Côte de Fer. Dakò, e. Nou konnen egzamen an li menm li deja demare depi lendi ki te 5 lan, jodi a mèkredi. Timoun yo sanse sou twazyèm jou la. Donk, di nou non, kòman egzamen an ye, kòman ou wè, donk, timoun yo, yo menm yo vini konpoze? E bon, m kapab di w, an tou premye lye, se avèk yon fyète e timoun yo vin konpoze, paske ou konnen lè yon moun w ale lekòl, tout destinasyon pa w, se wè ou rive nan S4 pou w ap tèmine etid klasik ou. Sètadi ke se avèk yon fyète, kontantman, ke ou wè yon lajwa e nan timoun yo. E bon, pou m byen di w, e egzamen an l ap byen dewoule. E ane sa a, m ta kapab di bò kote direksyon depatmantal ke yo pran anpil mezi. Pa egzanp, egzamen yo, yo rive alè e atravè direktè e depatmantal adjwen, ki se mesye Philippe Germain, e ki nan sant lan ansanm avèk nou. E m kapab di tout bagay ap dewoule jiska mentnan. E maten an la, timoun yo ap fè fizik. E lendi a, yo te fè filozofi e chimi. Yè, yo te fè istwa, jewo. E dan laprèmidi, yo te fè SVT. E men maten an, aktyèlman la, timoun yo deja ap konpoze nan fizik. Alò, sant egzamen an resevwa konbyen kandida? Li gen 301 kandida enskri o nivo direksyon depatmantal Sidès. Men malerezman, gen 3 ki absan e gen 298 ki prezan. Men an menm tan tou, pa rapò a konjonkti sa k ap pase nan peyi a, ke nou tout konnen l, gen 3 ki deplase, ki sòti a Pòtoprens, ki ap konpoze la tou. Ok. E kòman w wè pèfòmans timoun yo lè yo sòti? Èske yo plenyen pou egzamen? Èske ou santi ke swivan pwopo yo, èske ou santi yo byen konpoze? E nou kapab di li antre lè de. Bon, e nòmal, e ou konnen, genyen ki di yo satisfè jiska yè m te tande l nan o nivo SVT ki se matyè pa yo. Genyen ki satisfè a 90 pousan, ki di kou a te pase, genyen tou se a 80. Men konsa tou, genyen tou ki pa t fè anyen, petèt ke yo pa t fè yon preparasyon o preyalab. Ok. Kòman ou wè konpòteman yo anvè siveyan yo avèk sipèvizè yo? E bon, sa, m ta kapab di, mwen menm an kalite de responsab, otomatikman, e timoun yo, yo ta remake siveyan an ki, m ta kapab di, ki plizoumwen ap fè travay pa l la, yo ta di siveyan sa li trè strik. Men si yo ta remake yon siveyan swadizan, m ta kapab di, ki plizoumwen e ta anvi lage, malgre sa pa ka fèt la, paske de tanperaman ke siveyan konnen ke fò l fè travay pa l la. Men ou konnen kanmenm, e ou jwenn li antre lè de. Ok. Ou jwenn sa antre lè de. Men èske nou, nan ka dabsan nou genyen yo, èske nou genyen ka daksidan? Timoun ki aksidante? E wi, maten an la, se nou gen yon lòt ka ki aksidante pa motosiklèt, selon sa ke premye enfòmasyon ke mwen genyen. Deja, elèv la deja ale nan lopital Bishop, l al pran swen, e l ap gen pou l retounen la le vit ke posib pou l kapab patisipe nan egzamen pou l kontinye. Men, e, tankou ane a, ou konnen, lontan, yo te pale de seksyon, kounye a yo pale de seri. E antre parantèz, sant egzamen an la, li gen ladan l 13 sal, e an 3 seri. Gen yon sal ki se seri SES, ok, gen 6 sal ki se SVT, e gen 6 sal tou ki se SMP. Ok. Alò, timoun yo pa gen difikilte, sof ke nou wè tanperati a li menm li trè elve, men èske sa pa koze pwoblèm? Ah, wi, sa se ta youn nan andikap yo. E paske, bon, sitou nou konnen Ayiti se yon peyi twopikal, e men nan moman sa pa rapò a tanpèt e de sab la, e o nivo dezè Sahara, ki fè enpak sou peyi Dayiti, m ta kapab di sa se le syèl ke timoun yo ap monte avèk chalè lan, sitou e nan kote ke nou ye la, nan espas la la, chalè lan li vrèman e kalorifik. Se yon bagay tèt chaje, timoun yo ap plenyen, men kòm nou te aprann, otomatikman chalè a li sirelve, nou gen pou devwa pou nou e bwè anpil dlo. E sa k fè tanzantan m konseye yo pou yo bwè dlo, pou yo bwè dlo, pou yo bwè dlo, jiskaske pou yo kapab, chak fwa yo ta anvi dezidrate, pou yo kapab reyidrate tèt yo. Alò, aprè jodi a, yo rete yon jou pou egzamen tèmine? Wi, yo rete sèlman demen si Dye ve, ke y ap gen pou fè matematik avèk kominikasyon anglèz ou espanyòl. Bonjou, kòman nou ye? Ok, wi. Parfait. Se Angenor Joseph, mwen se responsab sant ki nan Kolèj Mata MEBSH des Côtes de Fer. Kòman w wè timoun yo? Bon, egzamen rete egzamen. Timoun yo vin evalye, sof ke gen yon tandans ke yo te gen avan yo pati ki enpe chanje. Sa petèt kapab chanje osi lè done. Men, o kou de dewoulman egzamen an, pa gen oken ensidan. E tout timoun santi yo tou, aprè yo fin konprann way la, yo nan anbyans pou yo kapab konpoze, e nou espere ke y ap pote de bon rezilta. Alò, soti lendi pou rive jodi a la, èske nou pa jwenn timoun ki plenyen pou egzamen ki twò di oubyen? E wi, genyen li, e nou kwè ke depi se egzamen li ye, ap toujou gen ka sa yo, paske tout elèv pa a menm nivo. Pandan ke gen k ap plenyen, konsa tou gen k ap felisite jan egzamen an ye, paske yo te prè pou egzamen an. Sa k pa t prè yo, y ap plenyen. Alò, nou pa rankontre okenn difikilte bò kote elèv yo? Non, pa genyen difikilte. Nou ansanm avèk yon staff tou ki byen motive pou ede n fè egzamen an. E se rezon pou lakèl ke nou gen asirans ke pa bò isit egzamen an ap byen dewoule. Alò, jodi a, rete, an nou di rete 2 jou pou egzamen an fini. E swivan jan w wè tandans lan, jan timoun yo konpoze, èske ou wè, ou prevwa tout bagay ap fini kòrèk jan sa te prevwa? Wi, nou prevwa ke tout bagay ap fini kòrèk, paske si nan matyè m ta di ki pli difisil yo, pa t genyen ensidan, e jodi a nou genyen matematik e fizik, alò fizik, nòmalman se yon egzamen tou ke timoun renmen, ok, e n espere ke yo travay li pou yo vin repwodui pou ke yo kapab fè nòt pou li. E fò m di nou, depi lendi, egzamen an ap dewoule isi la. Pou mwen menm, se trè byen, nou pa rankontre okenn difikilte. Timoun yo konpoze avèk sajès, yo itilize tout sajès yo pou ke yo konpoze epi yo konprann siveyan yo tou, yo pa moke siveyan yo. Sa pèmèt ke nou arive konprann ke timoun yo, yo konpoze byen tou. E lè yo fin soti nan sal degzamen, nou wè yo avèk tout gete yo. Sa fè n konprann ke yo byen konpoze tou. Trè byen. Alò, e sant degzamen an ki te dwe resevwa konbyen kandida? Sant degzamen an te dwe resevwa 97 elèv. E genyen youn ki absan, nou pa konnen rezon an, men nou genyen 96 ki prezan. Alò, depi lendi jiska dat, se toujou 96 w ap resevwa? Depi lendi jiska dat, se toujou 96 la ki retni. Ok, pa gen ka daksidante ditou? Non, pou bò isi a, pou sant degzamen bò isi a, pa gen ka daksidan. Ok. Alò, e kòman ou santi timoun yo lè yo sòti? Alò, w te di yo wè gete, jan yo alèz la, sa vle di egzamen an li a la pòte yo? Wi, nan fason ke nou wè timoun yo konpòte yo, sa pèmèt ke nou konprann ke egzamen an li a la pòte yo. Paske otomatikman timoun nan mal konpoze, depi w wè l sòti nan sal degzamen an, w ap wè tristès la nan fon l. Men depi w wè timoun nan sòti avèk tout gete li, sa pèmèt ke ou konprann ke timoun sa a li byen konpoze. Ki egzamen y ap fè la maten la? Maten an la, genyen filo C a ki ap fè matematik. Nou genyen SES la k ap fè fizik. Alò, tout lòt nivo yo ap fè fizik. Men SES la, li genyen maten an tou l ap fè ekonomi. Epi aprè midi a, tout nivo yo ap fè anglè ou espanyòl. Ok, ok. Alò, konbyen filyè w genyen? Mwen genyen 3 filyè. Nou genyen filo tradisyonèl, nou genyen filyè SES epi filyè SMP avèk filyè SVT. Ki mesaj w ap kite pou timoun yo pou rès egzamen an la? Bon, pou mesaj m ap kite pou timoun yo, sè ke nou swete ke yo byen konpoze, epi jou k rete, alò demen pou yo byen konpoze, epi pou yo al lakay yo. Di nou. non, èske ou genyen filyè ki separe? Non, nan sant Cléoville Mondet nou gen sèlman SVT. Donk nou resevwa la 6 sal sèlman SVT a 26 timoun, mwen kwè nou ta sipoze resevwa 156 kandida, men nou gen 3 absan. Donk la aktyèlman la, depi lendi n ap frape la avèk 153. Ban nou yon ide non, depi lendi timoun yo ap konpoze, donk jiska jodi a la yo toujou nan menm sitiyasyon an. E kòman ou wè egzamen an pa rapò avèk timoun yo? Ebyen, bon, m gade egzamen yo, nou wè timoun yo, yo konpoze, egzamen yo, yo abòdab. E lendi an, nou te kòmanse ak filozofi, nan aprèmidi nou te fè chimi, yè nou fè SVT. Donk jodi an nou nan matematik, donk pita n ap fè lang. Donk jiska prezan pa gen ensidan majè, tout timoun yo ap konpoze, sof ke espas la ki yon ti jan bay pwoblèm pa rapò a solèy la. Donk anpil chalè, anpil anpil chalè, donk gen timoun ki asmatik la, pafwa yo oblije sot deyò pou pran van, donk nou oblije jere sa, donk nou konn, nou nan milye a, nou konn milye a, donk n ap jere. Alò, e timoun yo pa plenyen konsènan de lè yo fin konpoze nan matyè yo, yo pa plenyen pou yo di egzamen an pa lapòte yo, tout bagay, pa gen sa? E ap toujou gen sa. Ap toujou gen sa. Men w konnen, ou konn nòmalman nan Côte de Fer la, mwen menm tankou nan lise m dirije, lise Labiche, nou resevwa timoun ki sot Pòtoprens depi mwad mas, depi fevriye, mas ki kouri pou yon seri de zòn ki atake pa bandi. Donk gen yon seri de timoun tou ki gen de twa mwa yo pa t al lekòl. Donk lè yo vini nou oblije akeyi yo. E y ap fè S4, nou pa ka kite yo pèdi ane a. Donk lè konsa, gon travay ki ta dwe fèt wi, men ki manke fèt pa rapò a timoun nan ki deplase a. Men yo enskri kanmenm, Leta ankadre yo, tout mwayen posib, fich yo vini. Donk y ap eseye gad sa yo ka bay. Enpòtan, enpòtan. Alò, e nan kantite ou genyen ki te enskri, ou pa gen ki deplase? E non, nou pa gen elèv deplase. Donk, elèv nou ta sipoze sa ki di, elèv deplase nòmalman, se yon elèv ki te ka gen fich li, ton ki sòti nan lwès, epi nou akeyi l nan sidès, epi nou ba l yon transfè pou l konpoze. Donk, nou pa gen sa yo sou sant sa a. Men nou gen yon seri de elèv ki te Pòtoprens, ki deplase, men ki gentan vin nan yon seri de lekòl isi, ki fè priz an chaj lan, epi ki enskri pou yo, yo jwenn fich nòmalman sou syèj Côte de Fer lan. Ok. Alò, e swivan jan w wè yo, sa vle di, egzamen an sanse a la pòte yo, tout bagay ale mye, pa gen ka aksidante, ou pa gen ka absan ki kote se maladi oubyen. Non, non. Ou aprann ki fè yo pa vini. Timoun ki pa vini yo, mwen pa gen enfòmasyon de yo, m pa konn sa k pase. Men se sèlman 3. E 3 absan sèlman n genyen sou 156 lan. Ok. Donk nou pa gen ka aksidante. Jiska prezan se yon egzamen k ap dewoule. Pridans lan fèt nan lari a, nou konprann sa, n di timoun yo, men nou remèsye yo pou konpòteman yo gen nan lari a. Ou konn moto ap moute, moto ap desann, jiska prezan nou pa resanse ka aksidan. Donk egzamen an ap dewoule, demen si Dye vle n ap fini, m swete tout bagay tèmine byen. Ok, ki egzamen y ap fè la? E nan moman sa la n ap fè fizik. E aprè? E pita n ap fè lang anglè oubyen espanyòl. Donk demen si Dye vle n ap tèmine avèk matematik epi kreyòl. Alò nou espere yon bon rezilta pou timoun yo? Bon, depi nou fè lekòl la, nou travay, donk rezilta n ap tann li la pou m pa konnen, m pa twò konn jeneralman, e pousantaj yo pa konn twò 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 elve, men nou swete ane sa a gon depasman k fèt, timoun yo travay epi korektè yo a la wotè tou pou yon rezilta satisfezan. Paske nou konn sitiyasyon peyi a. Jiska prezan nou kapab di ke egzamen yo y ap byen pase nan komin Côte de Fer. Donk, ceci n'empêche que gen de ka d'iregilarite de fason izole, men an gwo nou kapab di ke siveyan yo, e anpil nan yo, yo fè prèv de sans de responsabilite, donk yo an fèt andose responsabilite yo, fè travay yo kòmsadwa, donk egalman, e an fèt kandida yo, bon, w ap toujou jwenn anpil nan yo ta gen sousi pou petèt yo ta kopye, men se pa choz fasil, wè, se pa choz fasil. Donk nou espere ke swit egzamen yo ankò l ap kontinye ensi e l ap bay otan de rezilta ke nou swete a. Pa rapò avèk jan klima a ye nan Côte de Fer, e sa pa bay pwoblèm avèk kandida yo pou yo konpoze? Bon, kesyon de chalè a poze pwoblèm, men yo konsome dlo anpil. Yo konsome dlo anpil e m kwè ke machann yo te kapab temwanye sa. Donk, yo bwè anpil dlo e se sa ki kenbe yo. Donk, gen de sal pafwa ki fè cho, tankou yon sal pou SCS, nou te oblije deloje timoun yo paske l te fè trè cho. M kwè jiskisi, donk, yo adapte yo avèk milye a, yo adapte yo avèk atmosfè la. Donk, y ape fini eprèv la trè byen. E kòman reyaksyon timoun yo ye pa rapò avèk egzamen yo? Bon, anfèt, nivo daprantisaj chak timoun pa menm. W ap jwenn gen timoun ki mwen dwe, gen ki sirdwe, gen ki dwe. Donk, timoun ki sirdwe a, yo p ap gen okenn difikilte pou ke yo fè egzamen yo libreman, tou kòm sa ki mwen dwe a tou. Men sepandan, sa ki, alò, sa ki dwe, alò, y a sirdwe, dwe, mwen dwe. Alò, sa ki dwe yo, anfèt, yo, anfèt, degaje yo nan nivo pa yo. Bon, sila yo, anfèt, konesan reyalite peyi nou an, konesan, vwaye, donk, sitiyasyon ensekirite a, konesan dòt enpak ki genyen, anfèt, nan sistèm edikatif lan, w ap jwenn de timoun, kwak yo te lekòl, men yo pa vreman konsantre. W ap jwenn gen timoun ki rive sou fèy lan, ou wè yo, yo ap kalkile. Gen yo, yo mete tèt yo sou ban, yo poko wè kisa yo pral mete. Y ap tann yon soutyen, y ap tann yon moun, anfèt, ki pou, anfèt, oryante yo. Bon, se de ka ki prèske jeneral, e sesi nan tout enstitisyon, kote egzamen deta yo, w ap jwenn twa kategori timoun sa yo, sila yo ki sirdwe, dwe e mwen dwe. Donk, sa yo ki mwen dwe a, jeneralman, yo plis vle konte sou sipò lòt moun. Yo ta menm vle fè izaj telefòn, si l te posib. Men se pa le ka isi. Si nou ta rankontre de ka izole timoun ki gen telefòn, nou anfèt pran yo e pou nou remèt yo a la fen dè egzamen. Alò, e èske gen nan sant pa nou an gen ka deplase? Wi, y en a. Y en a, donk ils sont au nombre de 3. Ok. Lè nou voye je sou yo, kòman nou wè sa ye? Paske nou konnen gen ladan yo ki soti nan lwès, kote peyi cho. Bon, jiskaprezan, anfèt, jan Leta òganize egzamen yo kounye a, timoun yo, se yo menm ki chwazi seri yo an fonksyon de pèfòmans yo nan matyè klasik yo. Donk, sa fè ke pe enpòt timoun yo deplase, donk, yo travay nan nivo pa yo. Men jiskaprezan, nou pa ka ale odela paske rezilta a pako koni, egzamen an poko tèmine. Donk, n ap tann rezilta definitif lan, sa pral pèmèt ke gon lekti ke nou fè, èske vreman timoun sa yo, pa gon enpak ke deplasman li fè sou yo, sou plan psikolojik e otre. Ann fè yon koudèy avan w ale, donk, sipèvizè, konsènan de timoun yo ki oryante yo de filyè yo, e aprè, donk se pa premye ane y ap konpoze nan sa, rezilta toujou bay, ki konsta w fè? Bon, anfèt, konsta ke m fè, gen anpil timoun pafwa ki chwazi seri yo, bon, je sais pas èske se pa direksyon lekòl yo ki ede oryante yo, yo chwazi de seri, men w santi vreman yo, se pa seri sa yo ta dwe chwazi. Men malerezman, bon, m pa konnen èske se direksyon lekòl yo ki antann avèk yo pou yo fè swa SVT, swa SMP, etsetera et autres, men ou santi gen de timoun ki te ka plis eksele nan SMP ke SVT. Konsa tou, gen de timoun ki nan SVT, ou santi petèt ki te kapab plizoumwen eksele nan SMP ke SVT. Men le choix est déjà fait, la série est déjà choisie, donk timoun yo vin konpoze nan seri yo, men l ap mande di tan definitivman pou ke yo adapte yo e pou yo bay pèfòmans qu'il faut an, donk nan seri ke yo menm yo di yo fè a. Lekòl ou ye? Mwen lekòl Kongreganis Sen Joseph des Côtes de Fer. Ki filyè w fè? SVT. SVT. Alò, yè ou fè SVT, pa vre? Wi. Kòman sa te ye? Bon, pou mwen menm, mwen kapab di egzamen an pa t difisil, an menm tan tou, li pa t fasil, paske li mande anpil reflechi epi tou anpil bon sans pou met bon konpreyansyon pou ka fè egzamen. Gen timoun ki plenyen, yo di yo te poze anpil kesyon, ou te wè sa? Wi, egzamen an te vrèman anpil. E gen ki avanse ki di dire yo ba yo pou yo fè egzamen an te twò piti. Wi, m kapab di sa paske menm mwen menm gen kèk kesyon nan finisman m pa ta rive reponn yo paske tan an te vrèman piti nan men n. Ok. Apre SVT, yon timoun ki fè SVT, filyè SVT, ki lòt matyè ki favori pou li? Chimi. Chimi. Kòman sa te ye lendi a? Bon, mwen pa kapab di pou chimi an, lendi an mwen te byen konpoze chimi an e m tan te ase. M te fin konpoze, mwen sòti. Chimi an tan te vrèman. E filozofi a, sa pa t mal? Filozofi, sa pa t tèlman mal, paske ou konnen filozofi, se konesans ou ki plis enpòtan. Kesyon sibjektiv? Wi. Ok. E ou sot fè fizik la, kòman sa te ye? Bon, pou mwen menm, fizik lan, m pa tèlman asire paske fizik se pa matyè kòmsi prefere m. Men m pa kapab di egzamen an difisil paske pou timoun ki fè lòt filyè yo. Men pou mwen menm, fizik lan pa tèlman priyoritè. Epitou, m vin pa tèlman aksantye sou fizik la, m aksantye sou matyè ki plis enpòtan pou mwen yo. E lekòl la ki te chwazi filyè a pou ou oubyen ou menm ki te chwazi l? Bon, nou pa t chwazi filyè, se ke lekòl lan se filyè sa l fè depi nan kòmansman yo tou kenbe filyè lan pou tout pwomosyon k ap vini yo. Alò nou santi nou adapte nou avèk filyè la, se trè byen? Wi, nou vrèman adapte nou avèk filyè lan paske nou fè l lontan, paske nou plis adapte avèk etidye ke travay, chif yo, nou plis ka etidye nou menm ki fè filyè sa. E egzamen ofisyèl, timoun yo toujou genyen dè filaretòd, sitou lè yo, e pa plis filaretòd non, yo toujou pè, yo toujou strese lè yo fenk parèt. Kòman sa te ye lendi a? Pa t gen sa? Ou te alèz? Ou te kalm? Bon, lendi an, m te vrèman strese paske e pa yon bagay m abitye al ladann, apa de nevyèm ane, e l pi konplike ke nevyèm ane. Mwen te vrèman strese, men aprè lendi an, m vin pa strese ankò paske m kòmanse abil. Ou jistifye l toujou pi konplike ke nevyèm ane oubyen se pa diferan? Se pi konplike paske ou gen plis matyè, ou gen plis bagay w ap fè nan filo a. E aprè sa, rès jou yo, ou alèz, ou nan anbyans ou, malgre tanperati a li elve, sa pa pwoblèm? Lòt jou yo, mwen kapab di mwen alèz pou lòt jou apa de lendi. Kòman n konpoze pa rapò avèk lòt elèv ki soti nan lòt lekòl? E sa va ale? Tout bagay ale byen? Wi, nou vrèman alèz avèk lòt lekòl yo, nou pa gen okenn. Siveyan pa ban n pwoblèm, sipèvizè? Oh, siveyan yo siveye nou. Trè byen? Wi, trè byen, yo fè travay lan trè byen. Alò, rès egzamen an, ou prè pou afwonte l? Wi, n ap afwonte egzamen an e n te prepare pou sa. E lè liseyèn, ki kote w lekòl? Lycée de Grigri. Lycée de Grigri. E ou menm? Lycée de Grigri. Ok. Ki filyè nou fè? SMP. Nou toulède? Wi. Kòman egzamen an te ye pandan lendi, madi? M poko rive pou jodi a non, pou 2 jou sa yo. M panse ase byen, sof nan SVT, nou pa t two byen konpoze. Sa ki eksplike sa? Ou pa byen konpoze nan SVT a tou? Non, m pa byen konpoze. Sa k fè sa? Se ke yo te bay twòp kesyon, malgre yo te bay anpil tan, men. Ok, nou te manke etidye sa yo. Paske nou pa fè filyè a, pa vre? Non, se pa sa. Pa kont, sa nou etidye an, e pa li k janm soti. Ok. E jodi a la, donk, SMP, nou sot fè fizik, m kwè se yon matyè ki favori pou nou. A wi. Kòman sa te ye? M panse ase byen. Ok. E ou menm? Trè byen. Trè byen. E anglè, espanyòl? Anglè. Anglè. E lendi, madi, rive jodi a, gen timoun ki toujou konn gen pwoblèm. Kesyon lè yo vin nan egzamen ofisyèl, yo strese, sa pa rive nou, nou alèz? Bon, pandan m ap konpoze, m pa strese. Men, sèl pwoblèm mwen, m pa manje. Ou pa manje? Non. Sa k pase? Sa k fè sa? M pa konn sa k fè sa. M pa strese paske m konpoze alèz. Men ou pa anvi manje? Men m pa anvi manje. Ou pa grangou? M pa grangou. E ou menm? M pa konn si se lakontantman, men m rive lakay mwen, m pa ka manje. Ou pa ka manje, tèt chaje. E, men kanmenm nou konpoze alèz, e anbyans lan, nou alèz ladan l, siveyan, lòt elèv ki soti nan lòt lekòl, tout bagay ale mye? Wi, alèz. Men klima a li ekstrèmeman, donk nou sòti Grigri, pa vre? Wi. Nou konnen klima a li vrèman, vrèman elve pa bò isit, sitou tanperati a. E nou konpoze alèz malgre tanperati a li elve a. Yon sèl pwoblèm si m t ap gen sof chalè a. Chalè a. Apre sa, pa gen okenn pwoblèm ankò? Non. Nou prè pou lòt rès egzamen yo? Wi. Talè la nou pral fè l, wi? Wi. E matematik la, se afè pa nou, nou te travay, tout bagay ale mye. Kòman egzamen an te ye? A, pou m byen di w, jodi an, nou travay. Nou travay. Men yè, nou pa fè anyen. Ok. E nan ki matyè nou pa travay yè a? Biyoloji. SVT. Ok. Ki filyè w fè? SVT. SVT? Wi. Men si SVT, ou pa ta dwe plenyen pou biyoloji a, non? A, pou m byen di w, pi gwo pwoblèm nan, èske pa gon moun nan ministè a k ka panse kòmsi pou bare kopye tout kesyon sa yo, pou yo pa ka chanje bagay sa. Sa vle di, yo poze anpil kesyon? A, yo bay anpil kesyon epi fò yo kopye tout nan yon lòt fèy avan w al reponn yo. Twòp travay mezanmi. Pa gon moun ki ka panse pou bagay sa pou yo chanje l? Alò, yo poze n anpil kesyon, yo mande nou repòte yo sou lòt fèy, epi pou n al ekri tout sou lòt fèy la. Wi. Ok. Men, e depi lendi, wi, n ap konpoze, kòman sa ye? A, pou m byen di w, e yè. Yè sèlman ou gen ti pwoblèm? Wi, yè. Men apre sa, lendi, filozofi a, chimi a. E matyè m ta dwe fè plis pwen ladann, e ladann pwoblèm nan prezante. Men kounye a la, ou rete ki egzamen pou fè la? M rete Espanyòl? Espanyòl, anglè, m pa konn si m ap fè anglè. M wè anglè yo met nan orè a. Se ochwa li ye, se anglè oubyen espanyòl? Men se anglè m wè yo met nan orè a. Wi, mwen kwè se ochwa li ye. kwè. Sa w ap pran, sa w ap pran? M ap fè espanyòl. W ap fè espanyòl la? Wi. Ou pi adapte w avèk espanyòl la? M pa t fè anglè nan kreyòl, nan lekòl la. Nan sal de klas? Non. Ok. E ban m mande misye, kòman sa te ye? Avan m vin di w, soti lendi m te ka di m byen konpoze. Men madi a nan SVT m pa fè anyen. E vre? Wi, paske yo poze anpil kesyon pou repòte yo nan mizonè e yo pa bay ase tan pou konpoze. Ok, gon pwoblèm tan. Men ban m di nou, alò nou konnen egzamen, sa toujou rete egzamen. E biyoloji se yon matyè kote moun yo, pou nou etidye. Èske se pa yon pwoblèm etidye ki fè nou di egzamen difisil? M pa pral rete di se yon pwoblèm etidye non, men paske tout sa m etidye yo, m panse m pa jwenn youn. Sof nan jeyoloji. M kapab di m fè anpil efò nan jeyoloji. Ki matyè ou te fè yè? M fè SVT avèk Istwa? Istwa. E istwa, kòman sa te ye? M kapab di nan istwa, m byen konpoze nan istwa. E ou sot fè fizik, wi, kòman sa ye? Pou fizik, m panse m byen konpoze nan fizik. Paske m kapab di tout kesyon m etidye nan fizik yo, m panse m jwenn tout. Alò, pandan nou nan egzamen, nou pa strese, nou pa gen okenn pwoblèm, nou kalm, nou pa strese. Sa byen? Nou pa strese, nou trè kalm. Bon, jènjan, e di nou non, kòman egzamen an te ye? Monchè, egzamen an, bon, si se pou sa mwen menm m konpoze, m degaje m. Egzamen pa pou ou, e pa ou ki te fè egzamen, kidonk, sa w kapab ou fè. Ki filyè ou fè? Mwen menm, filyè m fè se SVT. Ki egzamen ou gentan fè deja la ki te bay pwoblèm? Bon, e genlè filyè m fè a genlè ki ban m, ki domine m wi papa. SVT a? Se SVT a. Men kisa ki koze kòm pwoblèm la? Monchè, bon, se filyè m li ye se vre men pa poutèt se filyè m li ye a yo oblije ban m tout kesyon sa. Ok, sa di yo ba w anpil kesyon? Yo ba w anpil kesyon epi konsa gon kòmsi gon mank nan è la. Ok. È de tan pa respekte? 3 zè, non. È de tan respekte, yo ba w 3 zè de tan men l twò piti. Li twò piti? Ya, ya. Men donk, depi lendi w ap konpoze, rive jodi a la, e kòman sa te ye pandan lendi, madi? Bon, lendi, madi, nou pa di nou twò byen pase non, men nou degaje n kanmenm. Alò, sèlman SVT a ki pwoblèm? Wi, se SVT a. Jodi a w sot fè fizik, wi, kòman sa ye? Bon, fizik lan pa mal. Nou degaje n. Nou fè sa n ka fè. Ok. E rès egzamen ki rete yo, ou prepare pou yo, w ap frape? Bon, n ap frape, n ap degaje n, n ap gad sa n ka fè. Nan ki lise ou sòti? Lycée de Grigri. Lycée de Grigri. E ki filyè ou fè? SMP. SMP. E alò, di mwen non, depi lendi w ap konpoze, rive jodi a la, kòman sa ye? Bon, à vrai dire, lendi a nou te konpoze kote ke nou te fè filozofi epi syans sosyal, e syans e filozofi epi chimi. Kote ke nan filozofi nou te degaje nou, e chimi ankò, malgre se pa matyè nou, men nou travay anpil ladan l. Epi yè nou te gen SVT epi syans sosyal, kote ke nou te gen istwa, nou te degaje nou trè byen ladan l. Men SVT a menm, non sèlman li anpil e nou pa t ka travay ladan l byen paske egzamen anpil, e sesi, e tout sa yo bay yo tou, nou wè yo tout sanble parèt nwa devan nou. Ok. Epi jodi a, nou t ap konpoze nan fizik, epi nou gen pou nou al fè anglè ankò. Donk, fizik la, nou te prepare nou e nou wè fizik la te fasil devan nou. Se sa k fè, m t ap konseye mwen menm, anpil elèv, olye yo fè SVT, kòm m pa konn pou ki rezon yo fè SVT, men eseye fè filyè SMP pito. Paske filyè SMP a l ap plis nan avantaj yo. Poukisa? Èske se paske n ap jwenn plis pwofesè ki travay fizik e matematik pou nou ke biyoloji avèk jewoloji oubyen? Ok, premyèman, rezon k koz m ka di yo pou yo fè SMP pito, paske nan SMP w ap wè yon elèv li kapab pran 2, 3, 4 è de tan, 6 è de tan menm ap travay. Poutan elèv la, li p ap kapab fè 2 zèdtan ap etidye. Paske imedyatman l kòmanse etidye, fòtèn li gen pou l cho tou sa. Mentnan, piske elèv sa a ka fè tout tan sa ap travay, w ap wè l ap vin plis abil e li p ap nan pèdi tan nan etidye yon bann bagay. Depi l travay souvan, fòmil yo an swa, l ap tou konnen yo, yon fason aske egzamen ap toujou parèt fasil devan l. Sa vle di a klèman, demen si Dye ve, w ap ret tann matematik la? Wi. Menm jan ou frape fizik la? Wi, nou prepare pou sa e nou ap ret tann li. E di nou non, makomè, kòman egzamen an te ye? Pou mwen menm, pou jodi a, pou egzamen fizik la, se trè byen. Se trè byen. E lòt egzamen ou te fè deja yo, kòman sa te ye? Nan SVT a ki te enpe difisil, malgre se filyè m, men m pa t twò byen konpoze ladan l. Ki matyè ou ta sipoze pi byen travay la pou filyè w la? Kòm se SVT m fè, m ta dwe pou an biyoloji avèk chimi. Ok. Men e chimi an te fè l lendi, pa vre? Wi, m panse sa. Kòman sa te ye? Pa t twò mal, pa t twò byen tou. Antre de. Ok. E Ou rete espanyòl, anglè, oswa kiyès w ap pran ladan yo? Anglè. W ap pran anglè? Wi. Se ladan l ou pi bon? M plis renmen l ke espanyòl. E matematik la, demen si w ap fè l, w ap ka travay ladan l? Bon, m pa konnen kòm mwen poko wè l. Lè m wè l, m ap konn sa m ap. Paske se konpoze ou vin konpoze. Egzakteman. Men apre sa, sòti lendi pou rive jodi a la, pa gen okenn pwoblèm, ou konpoze alèz? Wi. Ou pa strese? Non ditou. Premye jou a, ou pa t gen okenn pwoblèm? Bon, kanmenm m te gen pwoblèm paske m te fèk rive, m potko konn anyen nan egzamen, kòman sa t ap ye pou mwen. Siveyan yo pa ban pwoblèm? Yo bay ti pwoblèm wi, men pa twòp. Ok. E sipèvizè yo? Pa twò mal. Ok. Men ou espere fin byen konpoze epi pou pa retounen nan sa ankò? Egzamen an te la. Anbyen ou konnen nou konpoze nòmalman menm lè nou pa fè anpil, nou fè yon ti bagay kanmenm. Ok, ki filyè ou fè? Mwen fè filyè SVT. SVT? Ebyen yè ou konpoze nan SVT wi, kòman sa te ye? Anbyen m te konpoze nan SVT a yè, ou konnen, m pa t twò byen pase non, nou met may nou kanmenm. Men sa ki koze pwoblèm ki fè nou di nou pa twò byen pase nan SVT? Anbyen ou konnen SVT se yon egzamen ki di anpil, li pa fasil pou fè l. Ok, nou manke etidye tou non? Bon, ou konnen, sa soti ladan l tou, men dèfwa lè w etidye, sa w etidye a e pa li ou jwenn. Soti lendi pou rive jodi mèkredi a, e kòman anbyans lan ye nan kesyon egzamen pa rapò a ou menm, e lòt elèv yo, e siveyan yo, sipèvizè yo, nou pa gen okenn pwoblèm antre nou menm? Bon, m pa konn pou lòt elèv yo, pou mwen menm m pa gen pwoblèm ak okenn siveyan. Ok, nou konpoze alèz? Nòmalman. Alò, tanperati a ki ap monte de tanzantan la, ki trè elve, e chalè a li enòm, èske sa pa ba w pwoblèm? Bon, ou konnen sa bay pwoblèm anpil paske nou swe lè n nan sal de klas la. Zòt fè fizik, wi, kòman sa ye? Bon, ou konnen, nou jere may nou kanmenm. Ou rete ki egzamen la? M rete anglè, epi matematik, epi kreyòl. Yo di m anglè, espanyòl, se o chwa, se anglè w ap pran? Ya, anglè m ap pran. Paske ladan l ou pi bon? Bon, ou konnen, sa elèv yo pran nan sal la, e li n ap pran. Di nou non kòman egzamen an te ye? Bon, egzamen an pa twò, li pa twò mal non. Li pa twò mal. Nou degaje nou kanmenm. Bon, kounye a nou retounen pou yè. Yè ou sot fè, ou fè istwa, jeo epi SVT. Nan ki filyè ou ye? Bon. M pa. SMP, SVT, ki filyè ou fè? Non, SVT. SVT? Ok, men kòman ou te byen konpoze yè nan SVT a? Wi. Ok. Konnen n pa fè tout kesyon yo. Men gen timoun ki estime yo poze twòp kesyon, èske ou. Wi, yo poze twòp kesyon. Yo poze twòp kesyon. Epi gen timoun ki di yo pa bay tan non? Non, yo pa t bay tan. On kadè. Yo nik ban nou fèy la, on kadè yo ranmase l. Konnen kesyon yo anpil. Ok. E lendi, kòman sa te ye? Lendi a? Lendi a. Kòm premye jou, donk nou ap patisipe nan egzamen, nou pa t strese, nou te alèz? Non, mwen m pa t alèz non. Sa k fè sa? M te on ti jan pè paske m potko twò abitye. Ok, ok. Men apre sa, ofil di tan, ou santi w alèz? Wi, mwen gentan alèz wi. Ok, rès egzamen yo w ap fè yo alèz san pwoblèm? Wi. Egzamen toujou rete egzamen, pafwa gen kandida ki toujou tante rale, men nou fè travay nou nan nivo ke nou kapab. Alò, ou pa jwenn elèv ki agresif, k ap manke siveyan dega, tout bagay sa yo? Bon, pa two, men ou konnen jan sitiyasyon an ye, pafwa gen kandida lè l ap pale ansanm avèk ou, l pale nan yon fason, bon, mwen pa konnen si se konsa li fonksyone lakay li, donk nan enstitisyon l te ye a, mwen pa konnen, yo pale yon ti jan an gwo, donk grosso modo. Ok. Men, e, bon, alò, ou konnen, gen timoun nan se konsa l ye, e, bon, nou pa p rete sou sa. E kòman ou santi elèv yo konpoze? Èske ou wè ladan yo ki plenyen pou yo di egzamen an yo pa ka fè l? Paske pafwa konn gen timoun ki kriye, ou pa fè remak sa yo? Non, nan egzamen sa a, tou, depi lendi, mwen nan egzamen sa a, m pa tande elèv tèlman plenyen bò kote pa mwen. Mwen pa konnen pou de lòt kote. Alò, pou klima a la, jan elèv yo ye nan sal de klas la, yo konpoze alèz, yo pa gen pwoblèm? Bon, yo konpoze alèz, sof ke se chalè a k ap bay pwoblèm. Ok, chalè a, li ogmante, men kanmenm yo konpoze? Yo konpoze kanmenm. Donk, mèsi bokou. Nou pral pale ansanm avèk yon elèv maten an ki fraktire pandan l ap vin konpoze. Donk, kolizyon, pa sa? Wi. Ok. Kolizyon kote li fraktire nan pye. E di nou non, ou santi w alèz jiska mentnan? Non, m pa twò byen non. Alò, ki kote ou di ou sòti? Pelaji. Pelaji. Mentnan, ki kote ou t ap sòti epi moto a frape w la? Èske se pandan w ap vini oubyen pandan w t ap fè va e vyen? M te rive la, m te bliye kalkilatris mwen. Pandan m ap tounen, m pral chèche l. M poko menm rive kote m E ki kote ou fè 202? Nan bouk Côte de Fer. Ok. E ou ale lopital la, yo ba w medikaman, pou kounye a la pye a anfòm, li pa fè w mal? Li fè m mal wi, men kanmenm. Ok. Men w te gentan konpoze nan fizik la? Aprè m sot panse m konpoze. Ok. Men sa pa pwoblèm, ou konpoze alèz? Ou travay? Wi. Ok, ki filyè w fè? SMP. SMP, men fizik sa fè pa w. Se sa k fè w di w byen travay la. Men avan w te frape a, e lendi a ou konpoze, madi a ou konpoze, kòman egzamen an te ye? M te byen konpoze, sof ke nan SVT, m pa t twò. Men kisa k pase? Anpil timoun ap di SVT, SVT, SVT. Kisa k te pwoblèm ladan l la? Egzamen an te twòp. Li te twòp? Wi. Te ban n anpil kesyon? Wi. Yo pa t ban n tan pou n konpoze? Yo ba w tan, si w konn sa w ap mete a, tankou si w rive sou fèy la, epi bagay yo pa echape w, w ap gentan bagay, men jan pou reflechi, pou rekopye, li vin parèt Paske nou pa fè filyè SVT, nou tou nye biyoloji. Non, nou pa t nye l non. Nou te etidye sa? Wi. Ok. Men kounye a kòm ou gen yon mal alèz, ou gen pou fè espanyòl oubyen anglè sa w ap pran? Anglè. Anglè. Ou santi w alèz pou konpoze, pou fè rès egzamen yo? Elèv, kòman w ye? Mwen byen gras a Dye, e ou menm? Nan ki lise ou sòti? Lise Grigri. Ki filyè w fè? SMP. SMP. Kòman egzamen an te ye? Egzamen an te byen gras a Dye. Lendi a ou konpoze, ou fè chimi avèk filozofi, ou byen filozofe? Wi. Tout bagay te ale byen? Wi, tout bagay byen. E yè ou fè SVT avèk syans sosyal, kòman sa te ye? Bon, SVT a pa t tèlman fasil paske egzamen an te vrèman anpil, men m te degaje m kanmenm, m fè sa m ka fè ladan l. Epi sa m pa ka fè yo, m kite yo. Alò, si w fè SMP, e jodi a ou sot fè fizik, m pa bezwen mande w kòman sa te ye, w ap sèlman di m men sa w fè. Wi, byen pase kanmenm. Ou byen pase? Ya. Ok. E ou genyen ochwa anglè, espanyòl, kès w ap pran? Anglè. Anglè. E se li ou pi byen travay? Non, pa pi byen travay non, men m degaje m plis ladan, wi. Ok. E alò, demen si Dye vle, matematik la la pòte w kanmenm, nenpòt jan l parèt. Wi. E de lendi rive jodi a, kòman anbyans lan ye, klima, nou wè tanperati a li vrèman elve, di mwen kòman sa ye, kòman w konpoze menm? Pa mal. Sèlman chalè la vrèman li egzajere men kanmenm nou degaje nou ase byen kanmenm. Nou degaje nou, pa gen pwoblèm avèk siveyan yo? Non. Nou pa strese, nou pa t gen okenn pwoblèm? Non, nou pa strese. Premye jou a timoun yo toujou di, a nou te strese, sa pa t rive w? Bon m panse elèv ki plis strese lè y ap vin konpoze se elèv ki pa travay men imedyatman w travay ou konn sa w ap fè ou pa ka strese e anplis tou se pa premye fwa w ap konpoze donk ou mete w nan anbyans ki gen an pou w ka konpoze nòmal. Alò ou santi donk demen si Dye vle l ap trè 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 a la pòte nou? Donk sa pral depan de jan l vini men kanmenm jan l vini n ap pran l. Matematik e sou 400 l ap ye pou ou wi. Tankou SVT pou mwen an wi. SVT pa m nan e sou 400 te ye wi. Matematik sa. Wi. Wè sa m wè la? Ki filyè w fè? SMP. SMP. E ou menm? SMP. E ou menm? SVT. E ou menm? SMP. SMP? Nan SMP ki matyè k ap plis favori pou nou? Matematik, fizik. Fizik. E SVT? Chimi. Chimi, SVT. E pa ou k fè SVT a? Syans natirèl. Ou menm? Ebyen ou byen travay yè? Non. Tèt chaje, ou pa byen travay? SVT a kraze. Non men bon, si w di se li ki favori pou ou, ou ta sipoze byen travay ladan l wi. Se sa yo di. Li di m pa t ka fè l. Prezidan, kilè n a di nou pase? Men m kwè chimi an tou. Chimi an te fasil. Chimi an m te fè l e SVT a m pa fè. Non. Apre matematik lan, matematik lan anvan. Rès egzamen ki rete yo la, nou prè pou nou frape yo? Wi, nou prè. Men nou pa t gen pwoblèm? Nou pa t gen pwoblèm? Non, nou pa gen pwoblèm, nou pa strese. Nou alèz? E nou menm ki strese egzamen, egzamen pa ka strese nou. Trè byen. Mèsi. Kòman egzamen an te la? Bon, egzamen an li menm, li pa t twò difisil paske ou konnen akoz de pwoblèm peyi a, E koz pwoblèm peyi a te chwazi yo ban nou yon egzamen ki pa twò difisil bagay sa yo, nou travay kanmenm. Depi lendi rive jodi a la, tout bagay anfòm? Wi, nou travay, nou travay. Men gen matyè, gen timoun ki toujou ap plenyen, tankou SVT, A wi. Ki filyè w fè avan tou? M fè filyè SMP. SMP? Wi. Alò ou pa twò pè SVT a paske ou pa nan filyè sa? Non, m pa twò pè l non, men pandan egzamen SVT a, m te estime yo te bay twòp kesyon. Yo te bay twòp kesyon. Ni biyoloji, ni. Ni jeyoloji, yo te bay anpil, anpil kesyon e kesyon yo te difisil. Ok. Etan, e ki matyè nan SMP a pou w byen travay pou asire w ke ou bon? Pou SMP a, matyè ki plis esansyèl la se matematik, paske li menm li sou 400 pwen. Ok. Matematik sou 400 pwen. Matyè sa nou gen pou n fè l demen? Wi, nou gen pou n fè matematik demen. Ou sot fè fizik la, wi, kòman sa te ye? Nou, pandan fizik la, bon, nou te travay byen. E pita la, nou pral fè anglè, n ap tann anglè a. Ok.